Mwen te gentan di m sa. Wouch, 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 poko, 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 poko. Talè, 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 kiyès ki bay la konsa? Papa! Papa, leve papa! Papa! Papa, leve! Hein? Talè, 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 talè. Kafka, lage, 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 lage! Amwe! Amwe! Pa manyen, retire kò sou mwen, pa manyen, pa manyen, pa touche m. Pa touche m. Ban m, ban m sa, ban m sa. Tande nan rivyè papa. Papa! Pa rele m! Mezanmi, misye papa. Hey! Pa m bay ti woz lan. Jezi papa. Hey! Se pa t chwa m, se reyalite m. Nan yon sosyete ki bliye m. Granmoun nan ban m di yon pawòl. Pa pale avè m non, pa pale avè m, pa kòmanse pale avè m. Pa di m anyen la frè. Pa di m anyen. Silab ou pa serye twòp. Ou pa serye. Ou menm, ou menm, ou pa t ko ka granmoun. M pa konn kote w jwenn grenn bab sa w ap leve nan machwè w la, ou pa serye. Granmoun nan tande m non. Èske w konn sa m vin di w? Pa di m anyen, ou pa gen anyen pou di m. Ou pa ka fin di m konsa. Pou m, pou, si, gason m, lajan sa m ba w la, se lajan m al pran anba nan kabann mwen wi. M pa travay pou li. On ti kochon m vann, on ti kochon m vann. Èske m pa travay pou lajan? Kisa w fè, kisa w fè, kisa w fè? Di m kisa w fè. Granmoun ban m di w. Di m kisa w fè. Afè w lage m nan moso tè anlè a la. M sekle moso tè a. Men misye ap pale m de tè. Se fanm m te mande w wi. Se fanm m te di pou te ban m wi. Fanm pou m te ba w? An sa di, sa di kòb ou te ban m nan pou de misyon li ye. Pou m sekle epi pou m pot fanm ba w. Aben, talè. Jounen, konbyen jounen vann kounya? Esplike m konbyen jounen vann kounya? Granmoun ban m di w. Kalma w granmoun. Ou genlè bwè kleren m pa konnen oubyen tafya, kòman bagay la rele. Ou janm bwè kleren nan bèk mwen? Èske ou janm bwè kleren nan bèk mwen? Ok, ban m di w. Nou rive? Wi, nou rive. M pral ba w. Non, nou poko rive, monchè. M pral ba w plan. Plan konba nou. Desann, desann, desann pou m ba w. Se nou pa lwen rive. M te gentan di w. Son, son, non, se bon, eskize m. Avanse la m ba w plan. Ou konn sa bagay la ye? M gon granmoun nan zòn bò isi a ki rele Pè Lolo. Granmoun sa tèlman bat kò l. M konnen ou menm kiyès ou ye. Mwen okipe w, ou pa bezwen pè. A, nou pral fè kòb. Depi wè m di w. Ou pa konnen mwen? Kòb ou di mwen? Nou pral fè kòb monchè. Granmoun sa cho de fanm. Ou deja konnen mwen menm depi e kòb, m ap lave l. Men m ap ba w plan. Ou konn vye granmoun andeyò a konn gen vye maji sou yo. Met may lè w rive. Mete w dous anba. M ap parèt m ap di granmoun. M pot, a, granmoun nan ou te pale avè m bay sa yo. M pot moun ou ba ou, ou gen moun ou, tout bagay pral byen pase. Monchè, avoye m kwaze yon kouzin mwen. Kounye a e koujin, e pa kouzin non, e koujin. Tande, tande, li gen nèg wi. Men m ap fè yon fason pou l kite nèg la pou m pote. Ou pa bezwen fè sa ankò. Ou pa bezwen fè sa ankò alòkile, nèg tankou m, m gentan gon nèg serye. E pa vakabon tankou w. E pa sanzave tankou w. M gentan gon nèg la ki gen nèg nan nèg li. La k ap jere m on fanm. E fanm sa l ap ban m nan, se fanm ki gen fanm nan fanm li. Pase misye gentan moutre m foto a, sèl foto a l moutre m. Ou gentan wè son fanm. M santi m pa gen gason k ret nan mwen ankò. Gen gason ki konn abiye tankou fanm tou wi. Gen gason k abiye tankou fanm tou wi. Ou poko wè yo? M pa t ap ri non. Èske ou poko wè yo? Imaj fanm nan m gentan wè la wi. Ou wè imaj fanm nan? Sa k pou di se pa yon gason li ye? Kè misye ka vin ban m may mesye. Wè nan mond sa n ap viv la granmoun. Ou ka wè yon ti poul la, epoutan son ti kabrit li ye wi. Ou genlè pa konn sa. Men kounya la, kounya la, ban m di w yon bagay byen Silabi. Talè, ban m poze w yon kesyon. Ou ap vin mennen m yon kote, epi ou kite lakay la pou nou te pale, se lè ou prèske rive lakay moun ou an kounye a w ap vin di m konsa nou gon plan? Wi, akoz ou monchè, m konnen, m konn kòman bagay yo ye. Sa p ap deranje w. Bagay serye nou pral regle la. Ok, talè, e si m te di w m p ap kapab? A, bon m pa konnen, ou pa bezwen kòb. Pou m konn kòman bagay yo ye pou nou lòt bò a. M di w nou pral fè kòb. Ok, pale. M pale w deja de to a, m di w se yon granmoun ki rele Pè Lolo, l bat kò l. Ou konn granmoun andeyò sa yo? Chaje vye lajan, tè yo vann, tout bagay, vye zannimo. M pral mennen w, ou pral fè kòb. Pa bliye m di w, lè w rive, mete w sou sa, men pa livre kò w ba li. Pa mouye, kouzin mwen w ye, m p ap lage w nan bagay. A, w ap mete w serye baz. Wè, nou pral soti a gwo lo, pa bliye lajan, 50 50. Bon, m pa gen pwoblèm, ou mèt pran 55, ban m 45. Ah, kounye a, yo pale. Ban m 45. Epi tou, ou di konsa se yon taktik nou pral mennen pou nou genyen kòb la. Men ou poko di m kòman m pral reyaji, kisa m pral fè, èske m ap renmen ansanm avèk li tout bon ou pa. Ah, ou ki pa renmen tout bon sa. M yon granmoun nèg la, m ap pale de vye tè. Pa gen gran pitit ki pi gran pase w wi. Jenn fanm li bezwen. Ban m mande w Bon, depi yo nan laj sa yo. Talè, talè, talè. Ok, e si m tonbe damou? Bon granmoun yo tonbe, ou tonbe damou. Konnen w al viv andeyò nan rache sa. Vin fè sanm santi lafimen la. Si w vle, ay cho wi. Si w vin santi lafimen la, ou ka tou rete. Bon, ou konnen m renmen kòb la, ou pa konnen m ka tou rete? Baz, depi w vini ba l on fo pawòl, m pa konn sa w pral fè pou pran lajan sou li. Ok, ann ale, di m, di m, di m sa nou fè, di m tout. M di w depi w rive, w ap mete w dous. Ou pa konn taktik yo ou menm. Sa w ban m la? M gentan eksplike w, m di w mete w dous. Ou konprann? Met may, se kòb la ou bezwen pran. Itilize tout may. E l fou de fanm. Li fou, lanmède zòrèy mwen, bagay sa yo. Li bezwen fanm, li bezwen fanm. Ou konnen moun la vin wè fanmi yo la, li toujou wè m bagay, l ap pale m de bèl ti fanm lavil. Moun kò jòn tankou yo. Bagay la vini la, yo m ap jwenn kabrit, m ap jwenn tout jaden yo epi yo sou kontwòl mwen. E sa se m bezwen. An, ou bezwen pou yo sou kontwòl ou tou? Epi nou pa bezwen manje, nou pa bezwen pou bwote bagay pou n bwote pou n manje, pou n bwè. Lè m fin bo, pa fè erè non. Depi m rive, m ap di granmoun, m lage l nan men w tou pare. Ou tande? M ap di l tou pare. Lè di fanm, mete w dous la, souri ba li, ba tout plezi w konnen. Wi, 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 tande nou prèske rive. Granmoun sa leve gen fo dan. Osinon l pa gen dan. Non, li gen bon dan, li gen bon dan. Men granmoun, yo pa bose yo fasil, men gen bon dan. Manje byen. Yon bagay byen silabi. Ou wè mwen menm alòkile w ap gade la? M pa janm, m pa janm kòmsi achte sa, pran sa nana pou sangwen non. E pa fòt ou, paske ou pa gen telefòn. E pa konsa ou di bagay la non, m bliye kòman ou di bagay la. Wè si w te gen telefòn, sa m ap di w ou t ap konprann yo. A kòb w mache ti bay sa granmoun, pase m p ap remèt ou. Ou pa wè. Kòm ou di m kite. Ou pa wè. Ou pa wè kounya kòb kochon m nan, kòb kochon m nan m redi pase mizè m achte a. Ou pa wè kounya m vann kochon an, ou pa wè kounya se sèl fann w achte avè l. Ban m montre w granmoun, wè la, wè, wè lè w moute sou bagay sa. M pral montre w wi. Tann, pa manyen granmoun, wè la. Èske ou wè se yon fanm sa ye? Se yon gason k abiye konsa. Se yon gason k abiye konsa, sa m ap di w lan. Nèg la ka pran foto gason, li met bagay sou li, rad fanm sou li. Sa gen moun da wi. Ah, ou pa di m, ou di m bay vag, non. E kouzin mwen an wi. Ou te di m bay vag. Non, non monchè, non monchè. M ap jere w ankò wi. Non monchè, mwen menm si labi mwen menm pa nan dosye sa. M ap jere w ankò monchè. M ap kenbe kòb ou. Ou pa bezwen enkyete w non, e Lolo ka vòlè wi. Ah, m konnen se Lolo. M gon lòt ti kochon ankò, m ap vann li ankò wi. Vann li lè w ban m kòb la epi n a pale de sa ankò. Ah, ou egoyis. Non. Ou egoyis. Se ou menm ki retire m nan dosye a. Ou egoyis. Ou menm ki retire m nan dosye a. Talè. Oh. Ou gen vizitè. Hey! Avanse, avanse, avanse. M pa t di w. Men granm nan gen vizitè. Èske m pa t di w? Li se nan kouzin mwen an wi. Men mesye, mesye Kwèlbi, wè tann mwen la, mesye Kwèlbi. Tann mwen la. Mwen al lakay ou frè. Mwen ale. Al lakay ou papa. Pa bliye kondisyon nou. Al lakay ou. Pa bliye kondisyon nou. Mwen ale. Sèman, m pa pwomèt ou kòb ankò. Se sa w di. Mwen ale m di w. Mwen ale men. Mwen vin mwen pèdè, pèdè. Se pa k chwa m, se reyalite m. Nan yon sosyete ki bliye m. Nou leve bonè, dòmi ta grangou reveye. Travay ra, lavi chè, rèv yo bloke nèt. Timoun grandi twò vit nan mizè. Pandan lòt ap ri dèyè mi an beton ak vè. Yo di fè efò, men chemen an fèmen. Lalwa pou pòv, jistis pou moun ki gen mwayen. Menm lè nou pale, pèsonn pa tande vwa nou. Se silans ki reponn lè nou mande chans. Andeyò. Se la yo mete n sou kote. Andeyò. Sosyete a vire do ba nou. Men nou se moun, nou gen diyite. Yon jou verite a va leve vwa li. Jenès pèdi san gid, san avni klè. Anpil talan mouri san. Depi maten lòt la di m vin tann li la. Depi, m pa ka nan fòm bagay sa yo. M pa ka nan fòm bagay sa yo. Genlè m ap oblije al, m ap oblije ale la, m ap oblije ale lavil la. Ay te gon ti fanm ki te gentan di m li renmen m lavil la, m ap oblije al dèyè l pito. Se sa, se kòmsi m wè se nan esklav m ye. Ki bagay sa? Ane sa a chanje, bagay sa yo, bagay 90. Bagay granmoun, ansyen granmoun. Nan veye fanm, veye. Ay sa k pi rèd la, lòt la kanpe l di w pou m gen pitit fi l la fò m dakò travay. Epi m al nan jaden nan m travay pou li, chak m vin kote l m pa wè l. Kounye a la se pitit li m ap oblije bay nouvèl pote pou li. E lòt la menm nan m di l men ki plan pou l fè, se pou l di, hein, se pou l di l pral al nan rivyè a pou nou ka kwaze. Kote l? E ki l ap tchanmse. Prèske m prèske al ale. Depi talè a wi, depi talè a li di m, li di m l ap vini. L ap vini. Kote l ye toujou? Se poutèt rezon sa k fè, mwen te gen ti fanm nan ki te rele, ki rele Mana. Si se ti fanm sa m te ansanm avè, tout bagay sa yo pa t ap fèt. M kite Mana, m kite Mana kounye a la, men nan kisa m tonbe? M tonbe nan yonn kounye a la. Granmoun li pa vle kite l sòti, li pa ka sòti. Li pa ka vin kote m, m pa ka wè l, e granmoun li fè m konnen ankò pou m wè l, pou m renmen avèk yonn nan yo, se travay pou m travay. E m kòmanse travay, m poko ka jwenn randman. Maestro! Vini, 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 vini. Mwen. Pa nèg k ap ba w manti. Pa nèg k ap ba w manti menm. Sa se, ou konn bagay yo deja. M te gentan pale w. Kouz. Men pè Lolo. Men pè Lolo. An sa w genyen? Salye l non pè Lolo. Oh, ou pa salye l pè Lolo. Ba l lanmen pou mwen. E pa moun isit yo. Bon, sa w ap di konsa, ou konnen m pa renmen moun ban m lanmen. Bon, di la! Degaje w, degaje w gason m, degaje w. Ah! Non mwen bon granmoun. Ou te bon? Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Ou te bon? Ou te bon? Fè l fè yon ti deplase. Hein? Kouz, tann mwen la. Fon ti avanse. Mwen tann kouz lan la. M pa vle w cheri. Fon ti avanse lòt bò la. Byen, byen. Fò w jere, fò w jere. Fò w jere. Kouz m ap vini. Fò w jere, bagay sa. Piga, piga, piga nan di. Pa okipe w monchè. Nan di. Bagay, m te di w m ap jere. Bagay serye. Byen. Mache ou menm sa epi w ap bay la ou pèdi. Talè, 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 talè. Ok, ok. Se depi devan M wè l, m wè l. Chèche nan men. Sa, wè sa. Sa sa ye? Peye, peye pou mete gaz. Ah. Monchè, oh, sa sa ye granmoun? Non monchè. Kòb pou mwen monchè. Yon fanm ki mare kòb ameriken w ap ban m koulè la, bon menm si te kont koulè la sa. Yon fanm ki bay kòb ameriken. M ap ba w tout, m ap ba w tout, m ap ba w tout. Men. E fanm w mennen ba w la? Fanm w mennen ba w. E fanm w mennen ba ou? Sa nou? Ou pa nan koz ankò. Ou fè m sote. Mesye, mesye kenbe si la. Bon, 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 bon. Ou wè la? M prale kite. Ou al kite l nan menm? M prale kite l. Pa pale fò. M ap vin dèyè pita. Regle tout afè w. Fò m nan men w, fò m nan men w gason m. Ou konn nimewo m. Ou bwè, ou bwè, ou bwè la? Bon. Mete w prè. Lè w ale, lè w ale, ou konn sa w fè mwen? Pote yon ti pwa pou mwen. Pwa? Non, monchè, bay, se pa gen pi bon bagay, ki bay pwa sa? Pa gen pi bon bagay, monchè. Ou pa gen ti bwa kochon, bwa kochon. Bande ti bagay tranpe w. M gen bwa kochon. Granmoun ou ye. Se bay, tande? M ap bay, tande? Tout bagay. Ey, pita. Bon kòb pou ban m. Wi, wi. Avanse non, demwazèl. Sèranm, m pap ka kontinye jwèt la non, paske m gen pou m pote telefòn nan ale. Lòt jou lè m te ale a, mesye a pa t la, kounye a li di m se jodi a pou m ka pote telefòn nan bay. Ou pa t janm pote telefòn sa ale toujou, Roselande? Non sèranm, ou konnen lè m t ay lavèy, li te di pou m te pote l bay. Epi lè m rive m pa jwenn li lòt bò a. Epi li rele m, li di m konsa sa k fè li pa t ka vini, li te gen yon bagay li t ap fè. E kounya li di m konsa pou m pote y bay. Enben moun sa gen 2 telefòn. Enben ok. Wi 2 telefòn li genyen wi. On bon fanm, li ka ban m on travay menm wi. Enben li pi bon wi na eseye ede papa nou ansanm avèk kèk bagay menm si papa nou pa malere men. N ap ede l kanmenm. Wi. Enben ale non sè m. Enben oke sè m, pa gen pwoblèm. M ap vini wi. Oke cheri. M ap vini kounya, piga w di papa m te soti. Paske se sèlman se pote m ap pote telefòn nan ale, apre sa pou m tounen la ankò sè m. Ou tande? Enben oke sè m. Silvouplè sè m. M pa ka nan bagay, m pa ka nan bagay sila. Cheri. Ey, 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 ey! Cheri, m pa avanse sou mwen. Wi, cheri, pa avanse, pa avanse. Tande, tande, tande. Pela, pela. Silvouplè, cheri, m padone m. Se m nan t ap jwe ansanm avè m kounya m pa te ka kite l konsa, cheri m. Fò m te karese l pou li te ka kite m soti, pou li pa di papa m sa, cheri m. Cheri m, silvouplè, cheri m, padone m. Cheri m, padone m, silvouplè, cheri m. Wè, cheri m, m ap mete ajenou nan pye w, cheri m, pou padone m. Cheri m, sèl ou m genyen, wi, cheri m. Cheri m, silvouplè, padone m, cheri m. Ou konnen ou se bebe m. Ou pap kite m pale? Ou se tout m, cheri m. Talè, ou pap kite m pale? Ou ap kite m pale oubyen ou pap kite m pale? Wi, cheri m, ou mèt pale, cheri m. Ou konn sa k pase? Mwen avèk ou, nou poko renmen. Sa vle di ke, sans m wè l la, se kòmsi mwen menm se chen m ap fè nan pye w. Kòman sa, cheri m? Si mwen avèk ou nou te renmen, nou te gen sa k rele lanmourez antre nou de a, Romero, bagay Romero t avèk Juliette la, e pa konsa w t ap ye avè m. Si tout fwa depi maten, depi nan 2 zè, ou di w ap vini, men solèy kouche, men kounye a la li gentan fè 5 è. Dja pa gen solèy ankò, wè jan tanperati a ye, tanperati a nwa. Sa vle di la, li alanjelis la, li alanjelis. E ou konnen se andeyò m ye, andeyò nou ye, gen lougawou. Lè sa a, se pa lè pou m nan lari. Talè ou pral tande la, e zingbe, ma dekole, zingzing, ma dekole, zingbe, ma dekole, tim pran, ma dekole, sim pran, ma dekole, zigza, zigza, zigzani o, sim pran, ma dekole, zigzani o, sim pran, ma dekole, epi gade, gade, se sa, se sa. E pa vwa danse nèt cheri an. Kounya la lè w gade, m pa la ankò. Louga, liga ou pran m. Cheri an, silvouplè cheri an, sa m gran cheri an, ban m di w yon bagay ki trè klè. Ou wè la ou sou sanksyon. Ou sou sanksyon. Oh cheri. Ou sou sanksyon, m ap ba w sanksyon pou lòd. Pou aprann konnen lè nèg ou ba w randevou, ou sipoze respekte randevou a. E ou sou sanksyon yon mwa. Cheri an! Pa rele m, ou sou sanksyon yon mwa. Pa rele m, ou sou sanksyon yon mwa. Ou sou sanksyon yon mwa, demen maten ou pa ka pati, ou pa ka vin mete m kanpe la, epi pou m vin kanpe la, m ap tann ou, m ap tann ou, ou leve, ou pati, ou al fè afè ou, ou kite m, men kilè kounya la, ou vin kote m. Bonswa. Ah, ou pa t gentan di m bonswa deja? Eskize. E, nou rele Lolo. Alèkile. Ah, ou pa t pè la, fanm nan te gentan di m kòman ou ye. Poko, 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 poko. Talè, m pral moutre w yon bagay. M pral moutre w yon bagay, m pral moutre w se mwen grandon nan zòn nan. Apre mwen nan zòn nan, pa gen moun ankò. Kanpe, kanpe konsa. Bay moutre w bagay. Wè, nèg sa w jwenn la, e kounya, e, wè la kounya la, ou mèt tou ouvè kò w nan zòn nan, wi. Ouvè kò w, se yon flannè w avè la, se yon nèg lajan, nèg a kòb. Wè m gon ti kochon, m vann yon ti kochon, m gentan gen 5 ti kochon k ap grandi ankò. Oh, e vre cheri? M gon ti bèf an. Pa di m tout peyi tè sa la mwen lan se. Gade monchè! Wè sa? Sa se pou bwè dlo. Sa w panse m ka ede w kontwole l? Non, pa bezwen ede m. Ah, sa w ap di konsa, e pa madanm ou ye? Ou gentan madanm mwen? Mwen m di w, avan menm kouzen m nan te gentan pale m de ou, m te gentan gen moun m voye bay kontwòl ou la wi. Ma chérie, pa fè sa. Non, poko, poko. Ok. Sa w fè konsa? Poko, poko, mwen m gen lontan, m gen lontan m pa, m gen lontan m pa jwenn fanm, fanm. Ah, fè kòmsi se jodi a menm w ap premye manyen fanm. Men sa, men, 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 men. Ou pa wè kòman moun sa sanble avè w bebe? Wi. A kèl mwen? Di m konbyen pitit ou gen? M gen 2 pitit fi. De pitit m gen. Ban m, ban m, ban m, ban m, ban m. Kounya la, yo pi gran pase m oubyen m pi gran? Non, pa gen bagay konsa. Kounya la se ou k mètrès. Se ou k mètrès. Se ou k, w ap sere l pou mwen? Serye. Oh. Genlè kounya m resi jwenn yon bon fanm apre madanm mwen. Oh cheri, kès m pral fè pou ou? Kès! Mèni. Se sa m toujou ap di. Paske m ap pale avèk Silabi. Silabi fè m konnen, on vòlè wi. Kiyès ki Silabi? On sila vòlè ki di l ta ban m on fanm. Gade cheri, ban m di w byen. Ou wè, tout bagay se mwen menm ki pral jere yo. M pa bezwen ni pitit, ni zanmi, ni vwazinaj. M pa bezwen moun vin ba w pawòl, vin sesi, ni vin mande w yon ti pra la. Paske tout bagay se sou kontwòl mwen pral ye. Paske se mwen k madanm ou, se mwen k pou ansanm avèk ou, se mwen k pou al nan jaden. Wi, wi. Wi, cheri. Enben sa n ap fè la? M pa renmen kanpe, kanpe. N ap antre, n ap tou antre. An nou antre. Ou gentan tou antre la, wi. Ah, pa fè sa. Ou pale twò fò. Wouch. Ou gentan sou antre. Mache, mache, mache. Mache, mache. Mache, mache. Hey! Eh! Mesye, m ta konnen m pa. Sa w ap fè toujou e pa. Non, ou pa bezwen okipe w kounya la sa m ap fè. M ap, m ap, m ap, m ap. Se pa k chwa m, se reyalite m. Yo ay lavil, yo ay fè vi yo. Men se sèl li menm ki rete la. Bon e kounye a, lè l kite m nan atò. Se vre nou potko te mennaj men m te gen santiman nan kè m pou li, m renmen l anpil. E m ta renmen ansanm avèk li, m ta renmen pase tout vi m avè l. Men kounye a gade sa ki pase. Bon papa m li menm, genlè papa m p ap kite m ale lekòl lan ankò. Paske m te lekòl la, li di m konsa, Oh, ou pa pral lekòl jodi a non, Roselande. W ap rete, w ap ale, w ap ale lòt jou. Lòt jou rive, li di m menm bagay. Men nou sou 2 semèn la, m pa janm ka al lekòl la. Bon, e papa m, kisa papa m ap fè m la, mesye? Aye di li menm, li panse menm jan li kite sè m nan, sè m nan te kòmanse lekòl, li prèske fini, li fè l kite lekòl la. Sa vle di, li vle pou nou rete menm jan ansanm avèk li, pou nou pa gen anyen, pou nou rete sèl nan andeyò a. Kòmsi nou menm nou p ap konstwi vi nou tou. Papa m genlè gache li vle gache avni nou wi. Papa m pa vle kite m ay lekòl mesye gade yon koze. Non m pral retounen pale ansanm avèk li sou sijè sa wi. Paske m rete twòp tan m pa ale lekòl e mwen menm m vle fini lekòl mwen. Se vre, m konnen m gen yon moun m renmen men sa pa vle di pou m rete chita pou m pa fini lekòl mwen non. Ah. Non, non, fò m pale ansanm avèk papa m. Sa vle di papa m vle pou nou rete menm jan ansanm avèk jèn fi ki nan katye a la sèl sa, lè yo rive yon aj, yo marye, epi yo pa konnen anyen, sèlman travay latè, bagay. Sa vle di li vle pou nou rete menm jan tou? Non, mwen menm m pa dakò sa. Mwen fò m fini lekòl mwen, fò m aprann yon bagay, epi fò m gen gwo kay mwen, fò m ap viv byen, epi fò m ap viv alèz. Fò m ap viv alèz, m pa ka rete sèlman nan andeyò a la kòmsi m pa gen rèv, m pa gen vizyon, m pa gen objektif. Non, non. Papa m, papa m pa janm pale m de manman m non, li pa janm di nou kisa ki pase ansanm avè manman nou, kijan manman nou fè mouri. Derespektan. Gen bagay derespektan. On jèn gason tankou m, pòtan tankou m, m ka travay. M ka travay, m ka manje, m pa ka jwenn manje pou m manje. Se vye grenn mango m ap manje tout lasèt jounen. Sa e derespektan monchè. Mwen konn sa yo. A e ji yo fa sa, sa se ji, sa pa manje, sa pa nouriti pou gason. Tout zo dan m vin soti. On cheve nan tèt mwen tankou se mapou, m pa ka jwenn kòb pou m fè l. Poukisa manman m pa la, papa m pa la? Derespektan sa ye monchè. Se pa pou yon sèl bagay m met fen nan lavi m wi. Si se pa pou yon sèl bagay. Derespektan monchè. Rele m pa ka ye m gen travay lakay la pou m al fè. Wowoy! Kote pou m jwenn li? Mwen m pa konn sa pou m ta fè. M ap chèche li m pa ka jwenn li. Wowoy! Sa k pase Tikito? Sa k pase gason? M ap tann ou la, m pa ka jwenn ou. Bon, ki bon gason? M ap tann ou, e pa kounya m kanpe la m ap veye w, m rele w nan telefòn, m pa ka jwenn ou, m pa konn sa k pase. Mesye, ou gen. Wi, sa l ap mache fè? Epi madanm mwen mouri tou, ou pa konn si se pa li ki pati, ou pa konn si se pa li ki tiye madanm mwen non. Enben li menm ki tiye, li renmen, si li renmen w, li renmen w, li tiye madanm epi madanm ou li ka pran nèg la pou li fè li. Èske w wè koze? Konprann? E si w te nan wè m, si w te nan wè m, m t ap esplike w kòman li ye menm, m pa t ap janm kite w pran nan tchobo sa menm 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 non. Sa menm? Ou ye m renmen w anpil. E sa m santi ke. Wi monchè, m pa t ap kite w pran nan pwoblèm. M santi m renmen w anpil vre wi. M pa t ap kite w pran nan pwoblèm. Gon bagay, gon bagay. Paske jan m wè bagay yo prale la, manzè ap ban m leta. L ap ban m leta. Enben l ap ba w leta, ou konn pale tou. Depi w rive nan leta, se pou w di men sa manzè ye, men sa manzè ye, ou fini, ou konprann. Men gon bagay tou, si l ban m leta la, m ap pèdi byen yo. Ou pa ka pèdi byen yo, ou pa ka pèdi byen yo. Se pitit ki pitit ou, ou pèdi byen pou li. Depi li pa pitit ou, ou pa ka pèdi byen. Kòman ou pral pèdi byen ou? Men, wè timoun yo, wè timoun yo. Timoun yo, ti fèzè yo, yo ka tande sa m ap di la pou ya, pou ya, pou ya. M pa vle timoun yo konnen. M pa vle timoun yo konnen m gen timoun deyò. Paske si yo konnen la m nan cho. Ou konprann? Ou kwè y ap konnen? Bon, se sa, ou menm papa a pral kwè. Ou menm papa a pral kwè. Aye di paske ou nan laj pou gen mennaj la, m gentan, m gentan deklare James m renmen l, mwen menm ansanm avèk James nou gentan pale, epi kounya la wap vin di yo pou m kite James pou ou. Si m te konnen sa depi anvan, si w te gentan di m, e Roselande, m wè yon ti gason nan zòn nan, m tèlman renmen ti gason sa, kounya mwen menm lè li te vin pale ansanm avèk mwen, mwen tap fè pridan paske m konnen sè m nan renmen l, men ou pa di m anyen ou rete la ansanm avè bagay ou nan kè w, epi kounya lè tout bagay gentan pare pou fèt la, lè sa atò wap vin di m pou m kite ansanm avè l. Kisa ki pare pou fèt la? Ki bagay? Mwen menm ansanm avè James nou pral renmen. Papa l ap vin kote papa w pou ou? Pou li? W ap fè m depale. Èske papa l ap vin la pou ou? Wi. Ou rekonèt granmoun James? Wi, m rekonèt li. An, e sa w panse, Roselande? Ale di w panse w gen prèv la, ou santi w ozanj, ou gen prèv pou fè m pa di sa m bezwen di papa m nan? Telefòn nan avè sa w pral di a, kiyès nan yo ki pi gwo prèv? Bon mwen menm antouka m gentan reziye m, ou mèt di papa m sa w vle, men anyen pap ka fè mwen menm ansanm avèk James separe. Bon wè menm papa m, menm papa m pap ka fè m kite ansanm avèk James. Enben ok, ok Rosanne, m pral bay nouvèl la pou ou. Ou mèt Dayè m gentan sezi telefòn nan, telefòn nan gentan nan valiz mwen. Ou mèt di sa w vle. M ap di papa m men telefòn on nèg ba w. Li ap rele w lakay la tout lasent jounen. Bon djèt ou konnen bouton m, ou konnen m ka fè papa tchou w anba baton. Sa vle di, se pou sa menm ou te vin chita ansanm avèk mwen la? E pou sa menm m kouche anndan byen kouche, kounya ou pran m ou leve m ou di m konsa w bezwen pale ansanm avè m epi se de menm tèm sa ankò ou vin tounen pale ansanm avè m? Enben e pa pou nou jwenn yon plan pou nou di papa nou? De yon plan w t ap pale la oubyen de James? Apre sa gason, kisa w wè m ta fè nan ka sa la menm? Paske mwen ta pran nan cho wi nèg. Mwen ta lolo pran nan cho wi Tikito. Monchè sa w ta fè la nèg anm, ou pa gen anyen w ap fè. Ou pa gen anyen w ap fè. Wi Tikito. Se sa k pou ou se li w fè. Se sa menm. Depi yon bagay pa pou ou, ou pa ka fè anyen ladan l. Se sa, sa w fè se li w pè. Wi se te pou ou ou te ka fè sa w vle fè efò. Bay tout tèt ou pwoblèm, men depi pa pou ou e pou fè solo, rete w trankil. Men gon bagay tou Tikito, e pitit la ka pou mwen vre wi. Enben ou konnen depi e pitit ou ye, depi ou konn vrèman se pitit ou ye. Paske menm sa k pi ban m pwoblèm nan, se paske m pa fè anpil tan. Se sèlman 45 segond. Enben se konsa ou te ka fè yon sèl jou, yon sèl ti pase menm, li pran. Konprann? Oh, sa vle di la ou ban m ide la m ka pran. Fi pa mal gwòs. Ou konprann? Ou ka fè yon ti pase konsa, li ka pitit ou. Tanke pou al pèdi lavi w, pito pran pitit ou. Si li pa pitit ou tou depi yon lè ou wè ou konn fi sa yo, w ap konn fi sa e pitit ou. Si li pa pitit ou, w ap pale ak manman l yon fason, w ap mande kòman l fè ba w kout pitit la. Men si l pitit mwen, si l pitit mwen, li sipoze gon ti dan fann. Depi l gen ti dan fann nan e pitit mwen li ye paske m gen ti dan fann. Enben dja ou konn remak w, ou konn remak w. Depi w gen kado w nan kò w, depi e pitit w yo komoke l ou pa ka pa wè l. Enben Tikito, kote w ye? N ap pale Tikito. Nou pa gen pwoblèm. M te kontan wè w Tikito. E ni mwen tou m kontan wè w. E frè m ou ye. M kontan wè w tou wi, e mwen menm m kontan wè w. gason. M kontan wè w. Enben n ap pale. N ap pale, nou pa gen pwoblèm. Kwakèl kòsa ou. Kwakèl kòsa Diamando. Ok, ok, dja. E ann ale. Salye lòt moun yo pou mwen. N ap tou lage. Ou tande n ap lage. Ok, nou pa gen. Epi ou wè Lovely, vle pa vle, wè pa wè, m ap ansanm avè James kanmenm. Paske, Se mwen menm li renmen. Epi tou se sèl li menm ki kòm jèn gason nan zòn nan la. Si se pa ansanm avèk li m renmen, ansanm avèk ki moun m pral renmen? Sa se ou k pral konnen, Rosemond. Epi tou, ou wè si ou menm ansanm avè papa m, nou kanpe pou nou ban m do, m ap nye nou pou James. Hey! Enben, papa m ap vini, m ap ba papa m nouvèl la pou ou. Ou mèt pale, ou mèt di papa m sa w vle, men mwen menm ansanm avèk James, nou p ap kite. Ou wè jodi a, Rosemond, tout ti kaka chat pran nan lari. Ou mèt di sa w vle. Tout ti kaka chat, ou wè tout sa w te konnen ki te sere anba kabann, tout sa k te fèt anba dlo, tout ap soti jodi a. Bondye fè tou. Ou wè mwen menm, m konnen w tou. M konnen enpe bagay de ou. Pa bliye mwen menm ansanm avèk ou. Se sè nou ye. Se lè w vin gran la, nou vin rete nan andeyò a la, se kounya w ap vin pran pòz ou pa nan sesi, ou pa nan sela. Men pa bliye kòman w te ye lè w te lavil la. Pa bliye kòman w te ye. Se lè nou vin andeyò a la, se lè sa a ou vin fè ti chanje wi. Wè whatever sa w ap sere pou papa pa konnen kòman w t ap maniganse anlè lavil la. Silans ou pa vle m fin kase pye a nèt. Whatever sa w pral di papa m nan dayè se le fiti ki konte. Se le prezan ki konte. Ou panse ke lè papa m. Sa w ap fè kounye a avèk sa m te fè lontan, sa m te fè lontan sa yo pa gen valè ankò. Se ou menm kounye a k ap fè vye demagoji, kounye a la m ap pale papa m pou ou, kounye a la papa m fin ouvè anba baton. Sa se ou menm. Ou menm ki pran sa konsa. Men, lè papa m fin konnen laverite, ti fi ki te pran pòz sen an, ki pa nan bagay mennaj la, ki pa nan pale ansanm avèk jenn gason an, ki pa nan fè vye zak la, lè papa m vin konnen kisa w t ap fè, kisa w t ap manniganse, kisa ti anj, ti prensès li a t ap fè, lè sa a, m a wè kòman w pral fè gade papa m nan zye, tande. Sa k pase, pase deja, tande. Mesye! Adye! Mwen Lolo depi m rat m resi pran nan pèlen. Se poutèt sa yo di w lè w ap frekante konn kiyès w ap frekante. Sa k pou di w jounen jodi a la, manèt ta mete m nan gonm sa ke m ye jounen jodi a la. Ou mwen ki si tèlman pè polis. Men kounye a se bagay arestasyon m tande k ap pale. Mesye, sa m pral fè? Kounye a timoun mwen pa. Timoun mwen pa menm konnen si m gen pitit deyò. Èske ti nèg sa pitit mwen vre? Mezanmi! Oyy, Lolo mouri! Bon, sa ti kitit, sa ti kitit di m nan, sa ti kitit di m nan, gon pa verite ladann. Gon pa de verite ladann, ti kitit di m si ti bit la pa gen pa. Ayayay, se yon sès ADN, oblige yon fès ADN pou m fè. Si m fè fès ADN nan, m ap konnen si se pitit mwen li ye avè si se pa pitit mwen li ye. E fès ADN nan k ap ban m tout bagay. E fès ADN nan. Ooh. M pa ka tann, m pa ka tande tout sa Fikito di m nan. Tikito di m pou m pa pran pit la. E si l pou mwen? Si l pou mwen la a? Ale malèt sa a malfektè l ye, ansyen malfektè l ye. A m deja konnen la e ansyen malfektè kote l soti a zòn sa pa jwe menm. Talè la li ka fè. A! A! Mesye! Ich! Ayayay! Enben, men grèt sa pou ou, Rosemond. Men grèt sa pou ou, sa m gen nan kè m pou ou, cheri, se sèl Kouto k konnen. Se pa k chwa m, se reyalite m. Nan yon sosyete ki bliye m. Chè, gade bon ti van ki gen andeyò a la. Nan m kanpe la nan ti raje sa la m ap pran ti van la, pa gen moun ki ka vin anmède m. Bandi pa ka kidnape m, m pa ka pran vye bal mawon. Mwen menm se plezi m ap pran andeyò. Ou wè m p ap kite andeyò pou m al lavil non mwen menm. M ka al lavil, Si gen travay m pral travay pou m vin fè kay andeyò, pou m vin konstwi andeyò. Men m p ap kite andeyò pou m al lavil. Men plezi andeyò sa twò bon frè m. Oh. Ou wè kèk dyaspora wi ki sot lavil kounye a vin pran plezi andeyò a. Plezi sa, fòk yo vin pran l. Nan moman vakans sa la, se andeyò ki gen plezi menn. Sa m te ka fè la? Wè granmoun sa pou sa l fè m avwe a wont li fè m nan. Yon ti zozo a yo pote pou li wi. Li kouri dèyè m li pa kite m wè l. Men, pè Lolo sa a, wè nan renmen fanm l ap mouri. M ap ranje yon fanm pou li. M pral gen de pitit lakay li a. Si l te ka lage yonn nan men m, li p ap lage yonn nan men m non. Non li p ap lage yonn nan men m. L ap fè m redi travay. Fè m fè fi pou li. Mwen menm li pap ban m fi, poutan se tan m pou kò mwen andeyò. Èske lontan m te malfektè? M t ap renmen a toulède. M t ap renmen a toulède. Men Bondye fè m chanje, m pa malfektè ankò. Wi, pa gen pwoblèm avè m. Kèt kisa m ta fè mesye banm antre lakay mwen mesye. Talè e pa pè lolo? M ta fout li yon kout wòch gade. Pè lolo wi mesye gade. Gade granmoun nan an sa fè l santi fò konsa l pap benyen. Se men l ap souke mouye men pa m ta fout li yon kout wòch m kase tèt vòlò a wi. Ok, m ap mache fè moun pou ou. Ok, m gen prèv kounye a pou m fè yo bat ou. An, l ap mache santi kabrit sou moun, li p ap benyen. Gade, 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 gade. Souke men pa sanba bwa l. Gad kòman yon granmoun kochon epi l bezwen fanm. Ok, m gen rezon m pa t fout kouzin mwen an pou ou. M ap jwenn avè w. Wè. M pa ta kite l ale konsa non mesye gade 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 ale vòlò a gade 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 M ap pare pou ou m pral fè moun pou ou tande m pral fè moun pou ou Vòlò. On est bien dans la maison quand règne l'amour. Papa m pa la non, li fè ti soti. Si w gen yon bagay ou t ap di l oubyen yon bagay ou bezwen, ou ka di m sa. Oubyen si w bezwen se kote w pou l ale, ou mèt di m sa lè l vini, m ap di l pou l al kote w. Bon ti demwazèl, avrèdi se kot papa w m te vini. Men pandan m mande w pou li ou di m li pa la, m gon pawòl m anvi di w lontan lontan lontan. Depi lè ti kongkong t ap goumen a berejèn. M te gon ti boul nan k ap woule nan kè m pou ou. Wè ti boul sa? Chak jou m wè w, chak jou m panse avè w, ti boul la ap moute, l ap grandi, l ap woule nan kè m. Men m pa vle pou l pete, se pou yon lòt moun pou l pete. Kounya, m ap tou pwofite, men fò w pa ta di papa w sa. Paske w konnen m konn travay pou papa w, m pa ta vle pou mwen avèk papa w nan deziyon. Ou konnen si labi, papa w te ban m bay fè yon travay pou li deja, m pa byen fè l. Li te kouri dèyè m. Si w konnen w landjèz, tou di m sa pou m pa di w sa m anvi di w lan. Ou pa landjèz non. Ebyen pale non. Si son bagay enpòtan ou gen pou di. On ti bagay m vle di w wi, jan m di w lan, m gon ti boul nan kè m pou ou. Wè sa m vle di w lan, m gon ti boul nan kè m pou ou. On ti boul m gen nan kè m. Ou pral fè operasyon? Ah! Kounya la, nèg pwòp tankou m, nèg santi bon tankou m. La se mwen menm pou Manèt panse l ap ranse avè. Mwen nèg tankou e nèg ki koute chè m ye. Nèg tankou m pou yon fanm posede m fò gen kòb. Fò gen lajan. Gade jaden m. Gade jaden m. Tout sa yo se pou mwen. Menm ata rivyè sa la m sot, m sot la, m sot benyen la se rivyè pa m. Kounya la mwen menm pa lòlò pou yon nèg panse, yon fanm panse Ou ka fè m fè sa m pa t sipoze fè. Kounye a kote vakabon yo rele si labyè la. M mande vakabon an pou l ban m on fanm. Misye fè m konnen se on kouzin li ki avèk on nèg li pral fè l kite nèg la pou l ka pran m. Èske mwen m ka nan nivo sa? M pa grapyay. Gade jaden m. Nan tout zòn nan la se mwen ki pi gran nèg, se mwen ki gen plis kòb. Mwen m se fanm, fanm se konsa m ap fè fanm. Bon Silabi, w ap di konsa ke ou gon on ti boul nan kè w pou mwen. Epi w pa ale lopital pou yo retire l pou ou? Non, sa w ap di konsa ti komè lopital? Lopital pa ka retire ti boul sa non lè moun gen ti boul nan kè yo pou yon moun. Epi tou, m pa gen frè la non, si m te gen frè pètèt m ta di w ou mèt ban m ti boul la ma ba on frè m jwe ansanm avè l. Ebyen, ti boul sa m avè w ka jwe ak ti boul sa. Epi pa gen mache pre la, si te gen mache pre la tou m ta pran ti boul la m al vann li paske li gen plizyè timoun ki bezwen boul pou yo jwe. A ti komè, ou lwen de sa m ap di w lan ti komè. E bon boul ou di w gen nan kè w? Ou ti boul la ti komè, lè m di w m gon ti boul pou yon ti komè, pa di m mwen. Ou poko gen timoun nan ti komè? Ti komè, ti komè. Bon, de kisa w ap vin pale m la Silabi? Ebyen, m di w m gon ti boul pou ou, ou pa t menm bezwen fè m pale anpil konsa non. Depi m di w m gon ti boul pou ou, m vle di w m gon ti boul, ti. Tankou kòman m te ka di w ti boul la ye la? Eben, m p ap ka pran ti boul sa non, paske m pa gen frè. Lè fini, m p ap ka al vann li nan mache a. Pa pale fò, papa pa la non. Lòt sè w la pa la non. Sa m vle di w pa ti boul, ou konnen. M p ap ka aksepte ti boul w la. M pa gen frè pou m fè l jwe. Afè m vle fè avè w wi makomè, e sa m vle di w wi ti boul la ye, m vle fè afè avè w. Kòman w vle fè afè avè m nan? M gen pijon, m gen ti kabrit, m gen ti bourik, m gen pil bagay papa w konnen. Aprè papa w nan zòn nan, se mwen menm ki gen pil bagay nan zòn nan. Anpil bagay wi. Adje mesye, bon kounya si labi ou kite moun ki, kòman yo di sa menm? Moun ki nan size ou pou al pran epi. Sa w di la ti komè? Ti moun pa gen bagay sa non ti komè. Se ansanm, se moun ou wè devan zye w? Ebyen e pa pou papa w m konn travay ou m rekonèt. M pa vle al bay lòt moun ti boul la. Wè ti boul sa m gen la? Silabi granmoun ou ye wi. Ou bliye si se granmoun ou ye? Woy, sa w di la ti komè? Ti boul gen bagay granmoun ladan l? N ap met men fè ti afè nou ansanm. Gade koze mesye. M panse se yon bagay serye ou ta pral di m la wi. An, ti boul mwen an pa serye ti komè? Kounya la pou Silabi panse li ka fè m tounen malozo, mawozo. Andeyò m andeyò e pa egare m egare pou sa non. Jwenn m jwenn avèk Silabi. Fò m demoutre Silabi se jèn jèt nonm. Kounya se m pral chache konnen èske Silabi a pa gen fanm pou m pati nan mouda madanm, mouda madanm a Silabi. Pou m moutre Silabi se jèn jèt nonm. Nan zòn nan, pa gen pou mwen. Se mwen grandon nan zòn nan. Pou m demoutre misye Lolo pa nan rans. On nèg santi bon tankou m. Nèg k ap benyen 6 fwa pa jou. Nèg k ap bwose dan a dlo trete. Nèg ka ranse avè m mwen menm. Lòt semèn an la rivyè sa se lakay mwen m pral fè l pase. Paske rivyè sa, kote l pase a twòp, twòp moun ap benyen ladann san lòd. M ap fè l pase lakay mwen pou moun beye ou sipoze peye. Dayè se mwen ki kòmandan nan zòn nan la e mwen ki chèf zòn nan. Pa nan derespektan mwen menm. A e pou vòlò? Hein? Sa son vòlò wi. Sa son vòlò. Ale papa. Si ti boul mwen eklate pou lòt moun, papa w ap pèdi, w ap pèdi tou wi. Paske m p ap pèdi pou papa w ankò. M di w konsa, m pa gen frè, m pa kay nan mache pou m vann ti boul la. Ok, ti komè, ti komè, m vle di w, m vle di w. Li gen plizyè timoun ki bezwen boul pou yo jwe wi. Ok, ti komè, mwen m renmen w ti komè, mwen m renmen w ti komè. Ou renmen m? Eben mwen pa renmen w non. Kouman w fè pa renmen m nan? Non. Gwo travayè latè m ye wi ti komè. M pa renmen w. M gen kabrit, m gen kanè ki plen kabrit, plen bèf, plen pijon sou li ti komè. Papa w konn sa? E mwen sa pou m fè pou sa? Eben n ap fè tout ap pou mwen avè w ti komè. Adje. Al chache moun ki nan ran w tande si lavi m ale. Lè papa m vini m a di l ou te vin kote. Ok, ok ti komè, ok. E vre yo di ti komè a m gon ti boul nan kè m pou li m renmen l la vin di. M ap ret nan deyò jis. Manman ap rele Roselande wi. Ta sanble se James. Alo? Wi, Rosemond pa la non. Li te di m ke nenpòt moun ki rele l nan telefòn nan pou m pran apèl la pou li. Eben oke, m ap di sa lè l vini. Talè James, anvan w ale, m gon bagay pou m di w wi. Eben tann mwen pale, se mwen k ap di w. E, m te gen bagay sa pou m te di w depi byen lontan. M pa konnen kòman w ap pran sa. Ok, James. E, ou raple w lè m te fenk vini nan zòn nan, jan ke m t ap gade w, lè nou te fenk rankontre tankou lè w t ap pase devan lakay la? Kòman ki rapò sa genyen? S on bagay m bezwen di w. Enben ok James, m pap pran anpil tan anvan Roselande vini e m ta renmen di w sa. Lolo! Lolo! Se lavi! Se lavi wi! An Lolo, ti jwèt mak sa ba ou manke touye m yon kout galon Lolo. Hey! Se lavi Lolo frape atè a se lavi! Lolo frape atè a wi! E mwen Lolo frape atè a se lavi! Ou leve frape atè a se lavi! Pa gen pwoblèm! Pa gen pwoblèm! Tann mwen pale w. Andeyò, se pa chwa m, se reyalite. Nan yon sosyete ki bliye. Nou leve bonè, dòmi ta, grangou reveye n. Travay ra, lavi chè. Franchman, m chita la, m santi m dekontwole. M santi m ap panse yon pakèt bagay. Sèl de kisa m ap panse konsa, sèl de James. E vrèman, li gen rezon l. Li gen rezon l pou timoun nan gen 25 an, pou li pa janm ka konn kiyès ki papa l. E tandiske papa l la, gwo gra, l ap mache plase, nèg la chaje ti byen, li pa gen anpil se vre, men nèg la te ka bay pitit a li manje, li te ka peye lekòl pou li, fè tout bagay pou li. M la m ap sere koze a, m la m ap sere koze a, ou wè. Jodi a cheri, jan li pase, li pase, fò pitit mwen an konn papa l. Wi, fò l konn papa l. Paske m fè, m pran twòp pasyans pou Lolo. M pran twòp pasyans pou Lolo. Fò m di James se Lolo k papa l jodi a. Pase sanzave a wè m bay, m bay tout libète sa, pou li, li panse se sòt m sòt. Li panse se egare m egare. Bon tonnè kraze m. Depi w wè m fin di pitit mwen an la se Lolo k papa l, m ap fè l kole nan mouda l ting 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 pou l bay byen pa l. Pase kounya la m tande petèt si pa gon fanm ki gwòs pou li ankò. Plis lòt twa kat pitit ankò m tande sanzave a genyen. Epi e sèl pa m nan wi Bondye k pa ekipe. Hein sèl pa m nan wi paske li pa t swen m. Mi nan gwòs, mi nan nouris. Konnya la m sere pou li. Epi li tèlman ban m pawòl, li ban m pawòl, li ban m pawòl. Li fè lespri m pati. Ebyen pou anojou pitit an m ap pase mizè. M pral reziye m la cheri. M ap chita la pou m tann James. Konnya la si manman m pa t mouri kite vye ti bout kay sa pou mwen. Konnya m t ap nan lari avèk yon pitit sou do m. Hein, m t ap mache mande dòmi, epi Lolo menm gen gwo kay ay, l ap mache pran fanm tout jounen. Yo di m li avèk yon fanm tout jounen, y ap kale bra tèt ay. Antouka cheri, m p ap ka fè sekrè pou ou ankò non Lolo. Ou sanzave twòp, ou vakabon twòp, m pa ka ba w tout chans sa ankò. M p ap kapab. Malere, malere pa dwe gen konbyen defo mezanmi. Pou m malere lè fini pou m ap fè sekrè pou ou, si m pa t gon pitit avan ankò. Sa s on lòt bagay, hein. M na men pitan m gen 25 an. Vòlè a m pa kwè kounya li pa nan nenpòt 27 an oubyen 28 an. M pa t menm konn laj a l byen menm m pa konnen. Antouka, m ap chita la. Mesye! Adje! Kounya la, mwen Lolo mesye ki pran nan trap sa la. Kounye a, pou Manèt ban m sèlman jodi a. Si m pa al kote l jodi a, l ap fè arete m. A kòman w ap vin rele m si lamèt la, si lamèt m rele w miyò pase m wi. Konnya w gentan bliye non m w ap rele m si lamèt. Ou pa konn m p ap kraze lang ou menm. A men lang sa e pou, lang sa e pou w li ye oubyen lang pa m li ye? Lang pa w oubyen lang pa m? Epi m pa t voye rele w la pou vin fè tren nan tèt an m la non baz. Eben, mwen tou m pa vin ret avè w la tou non. M pa vin ret avè w la tou non mwen. Pase wi, pase. Di m sa w ap di m nan pou m ale. Mwen menm mwen met kabès ou atè. Non m tande w ap vin rele m si lamèt. Ki moun w ap vin rele si lamèt la Lolo? Paske kounye a ou gen ti bagay nan mouda w. Kounye a w ap vin rele m si lamèt. E pa, wè ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay si lamèt. Lolo te konnen se pa Lolo sa k la ankò non. Lolo sa k la kounye a se yon Lolo. Se yon Lolo, se gran douk nonm kounye a wi. Lolo miyò pase m. Lolo te konnen se pa li k la ankò. M pa nan sèk granmoun. Ebyen m pa bezwen, m pa, bon, gadon yon salopri. Ou li depi lontan byen kò sal. Ki moun ki granmoun? Epi lè w pale kontwole bouch ou tande. Kontwole bouch ou. Kounye a mwen menm ki granmoun. Kontwole bouch ou. Pa di m, pa di m gen byèk. Mwen, mwen nèg tankou m kounye a. Sa, m twouve w se yon moun ki derespektan depase. Pase ou pa gen dwa sa menm. Sa se depase lèbòn. Pou ou gen dwa pou w fè m konnen, o ti nèg w la se pit. Talè ban m di w. Sa vle di 45 segond la m te fè avè w la la, m gentan gwòs ou? Ou te ka fè 20 segond men m te ka gwòs w ap lonmen 45 segond. M pa menm. Nan konbyen tan pitit konn pran? Hein? Nan konbyen tan pitit konn pran? Pa fè m sa, m pa la, m pa malozo. M pa, bay moun ki malozo ap di m pa malozo. Pale salopri M pa malozo. Pale. Depi lontan li pa konn pale. Tel kounya wap mouri ou pap konn pale. Abe sa map fè la? Sa map fè la? Ou m tande se grandon ye lè fini ou pa janm ka chanje langaj. M al lekòl gras a Dye. Wè depi lè ou avè m nou kite a m al lekòl. M al lekòl m tèmine lekòl klasik mwen. Kounya la se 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 se. An kounya la ou te rele m pou te ka ri pa vre? Mezanmi fè lolo ta ri. Ou malere pou gen konbyen defo ou menm. Ey banm di w, m pa nan giyen dan avè w la. Banm magi mare kaktè m pou m pale avè w. Banm di w, èske w ap pran James oubyen w p ap pran l? Se sèl sa m bezwen nan men w. Ou wè la cheri, tout dosye w gentan fin regle. Se yon sèl dènye grenn pawòl m bezwen nan byè kò w. Aprè sa m pa bezwen anyen nan men w ankò. Bon, talè Manèt, ou pa kite m ale, ou pa kite m aledve menm ou menm. Ebyen w a fè m. M vin pale avè w si misyon konsa, w ap ouvè bouch ou w ap di m byè kò w, ou p ap chanje ou. E poko, ban m di w. Aprè 25 an James genyen an, kounya m nan tete lang avè w. Hein? Pou m nan tete lang avè w. Se nou menm konsa ki ka fè yo pale moun andeyò mal la wi. Lè w tande nou, nou sot andeyò konsa. A moun andeyò pa vle di egare pou sa. Moun andeyò pa vle di e maledve pou n maledve konsa. Nou sipoze bay andeyò yon lòt eskanp figi. E moun tankou yo pou yo pran pou y al fèmen yon kote, pou yo fè w al reflechi. Sitou pou. E pa sa pou di m. E pa sa pou di m. E pa sa pou di. Sa se maledve sa. Fò kite maledve sa pou maledve sa kite w. Lè w son moun ki soti ba, fò bouch ou pwòp, fò bouch ou pa sal. Hein? Ou pa ka gen de defo alafwa. Ou pa ka soti ba epi pou bouch ou sal ankò. Sa ki wap. Gade fèy byè kay ou fout miyò pase m. Amen ou pap kite maledve non. Banm di w. Ou pap kite maledve. Ou pap kite vakabon. Èske ou pap kite maledve? Ou pap kite sansal. E pa sa m mande w, èske ou pap kite maledve m mande w? E se pa sa m mande w, èske ou pap kite sansal? A vle di rele w te rele m la pou w vin nan diskisyon avè m, pa vre? M pap nan diskisyon avè w. Se fanm fanm tankou ayayay se fanm fanm tankou nou wè wè gason pa ka ret avè nou an. Se pou sa m te kite w la, ou maledve twòp. Desann dwat ou, desann dwat ou, ou wè. Gen lè w konn se sèl James. Se pou sa m te kite avè w. Gen lè w konn se sèl James m k avè w. Se de wi m k avè w. Mesye. Se de yo ye wi. M tande w ap vin tranble fèy bèk bèbèbèbèbè sou mwen la. Se de yo ye wi. Talè Manèt. Kisa w di? Se de pitit. Kòman de pitit la? 45 segonn yon sèl fwa m gentan gen de pitit. Ou pa sonje lè m te leve anba nouris, lè m t ay lave nan dlo a, lè w te fout mwen atè anba pye bwa? Ebyen Kenley te tou ko. A vle di kounye a la ok, bon ok, ok. Kounye a la, premye fwa m te fè 45 segonn. Bon lè bagay sa menm m tèlman te gon foli nan kò m, m pa kwè m te fè 10 segonn non. A vle di sa gentan, mesye. Ebyen se sa m ap di w, Se sa m ap di w nan premye a w di w 45 pa t ka fè yon pitit. Ebyen nan dezyèm nan konbyen li te ye? Sonje se batay ou te batay avè m nan do a. Ah men se sa k fè m pa t, se sa k fè m pa t fè anpil tan tou an. Se sa k fè m pa t fè anpil tan tou. Paske m te twò sou sa. Ebyen konbyen tan yon pitit? Ayayay! Mesye! Konbyen tan yon pitit fout mete? Se sa m ap mande w, konbyen tan yon pitit fout mete? Pitit pa mete 2 jou non. Se yon sèl jou pitit mete wi. Ou pa bezwen pale anpil, ou pa bezwen pale anpil. Ebyen di m sa w ap di paske frè m nan, frè m nan gentan fin kouche Non, ou mèt pale afò la, pale afò la, pale afò la, m ap, m ap, m ap, m. Ou wè kounya la se ou k ap al ban m kay pou m rete. Achte gwo moto sa. Bon w konnen man. Diaspora. Kraze ti zanno nan zòrèy. E ou menm menm yo, e konbyen laj ou gen? Monchè, m gen 25 ane wi. Kounya ou gen 25 an epi w ap mande kot papa w ye? A men kounya la yo menm ou pa gen, ou pa, èske ou pa kay granmoun ou menm? Non men bon si w viv a manman w se chache travay epi pou w ka fè manman w viv byen. M mèt chache travay. Pa sa! M ap chache travay men fò m gen papa menn. Ok, men si manman w poko ka prezante papa w kounya paske gon pwoblèm. Men mwen fò m konn sous pwoblèm nan mwen. Fò w akonpanye m se zanmi m ou ye, dayè se baz mwen w ye, ou te di m konsa ou se boul grenn mwen fò w ede m akonpanye pou m pa monchè. Non se te pou sa m ka ede w men ou pa ka bay tèt ou pwoblèm, tout pwoblèm sa yo pou yon ti pwoblèm konsa. Sa w di a se sa e grenn nan mouda l ye, fò m vin grenn nan mouda m nan chache travay. Fò w ka chache travay pou manman w ka viv byen. Premye nèg mwen k banm bon konsèy sa. Lòt ti vòlè w mal rele ti vòlè w map pale avèw nèg bay. Ou konn sa misye dim? Misye dim konsa e pou m fout kòd nan tèt mwen pou m fèl banm papa m. Ah nèg sa yo pa konn anyen. Oh se paske manman m pat bon ki fè ki fè m pa ka konn papa m. Mezanmi! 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 Bon, silamèt! M nan cho wi silamèt! Kòman w nan cho a? M nan cho silamèt! Kòman w nan cho a? Wè w pa ireskonsab toule de pitit Tande, tande, tande! M gen 2 pitit ankò wi. Ebyen m pa bezwen konn de anyen de ou non. Ebyen kisa w te fè pou pa m yo? Kisa w te fout fè pou de pa m yo? Ebyen kounya w ap kounya w gen 4 pitit. Silamèt tande silamèt tande. Kounya w gen 4 pitit. Silamèt tande tande pa bezwen bagay pa bezwen rive nan leta. Pa bezwen leta monchè. Bon papa pitit manman pitit nou ye. Ebyen ok. Nou pa ka nan zen. Li pa bezwen rive nan leta. Di m kisa w ap fè. W ap pran mi James mi Kenley. W ap pran o. Kòman li rele? Kenley. Epi lòt la, lòt la? James. Tap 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 talè. Ki James? Se pa James kap m te gen yon jou talè lòt jou a. Bon, bon se kòman, kòman? Ki James? M pa bezwen konn ki James li te ye non. Èske ou wè, banm di w, ou wè James? Pa gon kote pou James rive lolo pou pa wè se pitit ou ye. Paske li gen menm bèk avè w, li gen menm dan avè w, li gen menm djòl avè w, li gen menm zòrèy avè w. Gyèt manman w! Epi wè, m pa nan tete lang avè w ankò. Dènye koze. Ou wè, banda yo gentan fin kouche, depi w pa t pran timoun nan, m nan la tonnè kraze m pè lolo. M ap tou fè yo vin pran w, epi w ap fout pran 50 an prizon. Ou fout pi lwen pase mwen. Bon silamèt kilote tout dyab sa silamèt. Silamèt m vin lakay ou silamèt ou leve kitem silamèt. Mesye! Bon mwen k panse m vin la se sèlman pou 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 pou. Non. Èske ou wè banm ou wè James? Pa gon kote pou James rive lolo pou pa wè se pitit ou ye. Paske li gen menm bèk avè w, li gen menm dan avè w, li gen menm djòl avè w, li gen menm zòrèy avè w. Pa nan tete lang avè w ankò. Dènye koze. Ou wè, banda yo gentan fin kouche, depi w pa pran timoun nan, pran baton nan kraze m pè lolo. M ap tou fè yo vin pran w, epi w ap fout pran 50 an prizon. Ou fout pi lwen pase mwen. Mesye, kounya la. Kounya la, mesye, nan kisa m tonbe la? E kounya la? Silamèt gen de pitit mwen. De pitit Silamèt gen. Bon, kòman m pral fè di timoun sa bagay sa la, mesye? Ka fè m kou lama. Mezanmi, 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 mezanmi. M ap chèche dlo pou m kriye m pa ka jwenn. M ap chèche dlo pou m kriye m pa ka jwenn. M fin oblije ap kriye sanwont. Kriye sanwont anpil. Sa k te mete m nan tout bagay sa yo? Sa k te mete m nan bagay sa yo? M kriye kò tout bagay sa yo nèt. Pito m te fèt san grenn. M pa ka pale fò. M pale fò la y ap tande. M pa vle yo tande. Lovely! Di m papa. Vin m pale w. Kòman ye? Etienne, ou bèl wi. Mèsi. Eh, ou pa fè anyen? Papa, se pa mwen ki te fè manje jodi a non, paske m pa t santi m byen, se ou ki te fè manje. Al nan chanm ou, al nan chanm ou, al nan chanm ou. Al nan chanm ou, al nan chanm ou, m ap rele w. M ap rele w talè tande pitit fi m. Wi papa. Met kas nan zòrèy ou tande ti mizik ou tande. Ok. Kiyès sa? N ap rele m, kite m pran apèl la. Botika nga nalinga ye, alinga nga concert. Bebe na nga, mi amore yoka, nalingaka yo kaka ensemble. J'ai vu devant moi celle qui représente l'amour sur terre, c'est toi mon bébé, Angelou na mapupu. Eh. Aujourd'hui j'ai compris l'origine du mot amour, ça vient de ton prénom. Je t'appelle mon amour, je t'aime. Botika nga nalinga ye, alinga nga consem. Botika nga nalinga ye. Kiyès mwen? Kiyès sa? Kiyès sa? E pa yon mesaj li voye. Ok. Alo? Bonswa, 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 bonswa. M pa pi mal non e ou? Ou te kisa? Mwen anvi tande yo. E mwen m pa t anvi tande w non mwen. Oh, sa bon sa. Ou t anvi tande mwen, m pa t anvi tande w nan pwoblèm m ye la ou kwè m ka anvi tande moun? Nan ki bagay pwoblèm w ap pale konsa? Ki bagay pwoblèm m ap pale la? M di w m gen pwoblèm, w ap di ki bagay pwoblèm m ap pale la? Sa w ap di m la? Bon m la ou gen pwoblèm. Ou la ou gen pwoblèm kote w? Ou la ou gen ki bò ou la ou gen pwoblèm? Sa w ap di m konsa ou menm? Sa w ap di m konsa? Ou rele m pou yon bagay serye oubyen ou rele m pou fè lamou? M pa nan lamou non mwen, m pa nan lamou. Se pa mari m ou ye? Kilè m te mari w? Fè respè w tande! Fè respè w. Mwen anvi wè cheri, m anvi manyen w. Anvi manyen m? A kounya la, lè w te fini la, lè w te fini la, tout peripesi sa m te fè w pase a ou bliye l? Kounya w gentan anvi manyen m, pa vre? Ou vin la ou tèlman sakaje, ou fè m dekare, ou fè m fè nenpòt 2 jou m pa ka soti deyò kounya la ou bezwen manyen m? Enben vin manyen non. W ap tiye m! Ou bezwen touye wi! Ou p ap jwenn mwen non! Moman konsa ankò? M pa anvi, m pa anvi kenn anyen, m pa anvi anyen. Dayè ou gentan fè yon bagay mal pase ankò. M di w m ap mete foun, ou pa dakò m mete foun. Ou fè m ale, ou fè m ale san foun. Men menm 10 segonn ou pa kite m fè. Tèlman ou, tèlman ou, tèlman ou bagay. Tèlman ou, fò e se dlo sik ou ye ou menm. Fò e siwo myèl. E vre cheri? Wi. Men se pa pou sa, e pa pou sa pou panse, pou panse ou ka tounen vin fè menm sa w te fè ankò. Ou pa bezwen vin ankò non. Si w vini, si w ap vin ankò, ale kote w jwenn yon ti bwa grigri. Pran ti grigri, bwè grigri, pase w twò dou, bwè grigri, pou w twò dou. M pa renmen w jan w dou a, ou fè m pa fè anpil tan. Ou fè m fè 10 segond. Ok, bebe, kilè, kilè ou pase? Ah, nan moman la m gen pwoblèm, ou pa bezwen ko pase men m gen pwoblèm nan moman. Pase nan moman la m gen pati pwoblèm m ap jere, m poko ka nan fanm. Ah chéri. Tande ti doudou, ti doudou tande ti doudou, ti doudou tande. Ti doudou tande. Dayè ou konnen se fanm mwen ye. Talè a m t ap pale se gwo san k t ap pale. Ou tande? Ou konnen, ou konnen se fanm mwen ye, se fanm dous mwen ye. Sa vle di ke pou vin kote m fò kè m poze. Si kè m poze, m p ap ka fè 10 segond ankò. Pase ou ka wè m desann a 2 segond, men si san m poze m ap ka fè, m ap ka ba w on 25 segond yo. Ou tande? Ok cheri, m bebe m pa ok. E m gon ti bèf la pou m vann la, m gon ti bèf pou m vann, lè m fin vann ti bèf la m ap ba w, bèf mwen an fè pitit tou m ap ba w ti bèf, m ap vann yonn, m ap ba w yonn, tande. Ok, men cheri, ban m di w yon bagay, m pa vle w fache non. Ou konnen sa te ban mwen avan al pa ka fè anyen non bee. Ou konnen bagay lavil yo chè m pa ka achte anyen non. Bagay yo di vre bagay yo di. Pase notre fwa m voye ti fanm mwen al achte yon ti diri. Li vin avèk 4 grenn diri pou yo bal 4 grenn diri pou 500 goud. Sa bagay yo rèd vre m konnen. M konn bagay yo. Ok bee sa vle di m ta anvi pou banm 3 fwa la valè sa w te ban mwen avan an. Aben, banm di w yon bagay. Anben, ou genlè pa renmen m vre, ou pa konsève pou mwen. M kwè lòt fwa lè w vin la w di konsa ou konsève pou mwen. Non bebe, oh sa w ap di konsa. Bon cheri si m pa t konsève pou ou, si m pa gen moun ki te konn jere dat mwen soti andeyò sa ou m pa t ap di sa hello baby. Lè w di m baby konsa, ou fè tout pye cheve m anvi kite tèt mwen wi. Wi madanm ou bezwen kòb baby men fòk li 3 fwa la valè sa a yan. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm ti doudou. Pa gen pwoblèm ti doudou, m ap vann ti bèf la jan ke m di w la. M ap ba w mwatye nan kòb la, m ap sere mwatye. Di m non baby, kòman w wè manje a? Li bon wi. Enben ji a mwen. Mwen menm ki fè l wi. Wi. Ou gen 56 dwèt wi. Kot papa w? Papa m pa la non, li soti. Li sò la. Sè m nan anndan, l ap dòmi. Li pa wè lè w sot a manje a? Non, dòmi, m di w l ap dòmi wi. Ban m fè m ka ale. M te byen chonje w wi. M te ba w tout tan sa pou reflechi wi. E pa kite m ta kite w non. Paske m di m ba w sanksyon e pou w ka reflechi. Pa yon fanm tankou w. M pa janm ka kite w. Gade, wè, ou gentan panse fò m grangou. Ou leve ou prepare bèl ti manje. A e pa manje pa pòl ou pote ban m? Non, sa se manje m retire pou ou menm cheri. Margarita fè m manje plat sou bòl wi. E kòmsi m santi e kay madanm mwen m ye. M pa ka tann non pou nou grandi pou n al lakay nou. Menm mwen tou m pa ka tann sa non. Ay, si m te ka ale, si m te ka ale ansanm avèk ou kounya m t ap kontan. Si m te wè aj mwen te ka moute tankou wè jodi a la. Epi demen si Dye vle, lè m gade mwen m gen yon 23 oubyen yon 22 zan pou m te ale ansanm avèk ou, m t ap kontan anpil. Ou konnen. Ou ka ba yo tèt cho. Ji a dous wi. Sa pa rele gou, sa rele dous. Enben se ji ye wi, fòk li dous. Sa rele gou ji ki met lang deyò. Bon, w ap jete ji a, w ap jete ji a. Ok, ok, ban m mete. W ap jete ji a. Ban m mete, padon cheri, eskize m. Bon, ti papa vin la. Non, papa m pap vini kounya non. M gon bagay pou m di w wi. Ou mèt manje tou dousman, pa nan fè prese pou m gon bagay pou m di w. Pou pa toufe. Lè w bò kote m, kòman w santi w? Mwen santi m alèz, m santi m byen. Mwen fè m gon presantiman. Gon bagay m ap panse, men m poko ka di w sa non. Men m ap di w sa kanmenm wi. Men m poko. Paske m santi chak m bò kote w, m santi m yon jan. M santi m gon atachman. M santi kòmsi, ah, m pa konn kòman m te ka di sa menm. M santi kòmsi se yon leman, kòmsi ki nan mwen, kòmsi ki nan ou, len ap rale lòt. Kòman mwen ak te a? Bon, ou te kwè se mwen menm ki bwè se pa w cheri. Aye, m ap bwè tout, m ap bwè tout, m ap bwè tout. Ou twò dou, m ap bwè tout, m ap bwè tout. M ap bwè tout. Wouyy. Gade, depi lè w fin vin la, tout kote m pase fwomi ap swiv mwen wi. Frè m gon siwo k rete sou mwen. M gon siwo ki rete sou Eh. E pou sa m anvi al ankò paske. Ou pa bezwen ko vini, ou pa bezwen ko vini. Pran ti tan toujou tann, tann bann nan retounen. Anyen tale pou m ka pou m ka fè m plis ke 20 segonn. M ap fè m ap tiye w, ou pa vini ou vini ankò m ap tiye w. M ap tiye w, m ap fout ou 25 segonn. 25 segonn m ap ba w, m ap tiye w frèt. E mwen wi. Enben cheri m pap ka twò rete non cheri a, fò m ale pase m gen pitit fi m nan la m al pale avè l, m gon bagay pou m pale avè li wi. Sa w gen w prese konsa? Bon m gon bagay ki trè enpòtan pou m di w wi. Enben pale a nèg ou, pale a nèg ou, pale a nèg ou. Ou konn sa k te pase avanyè a? Wi, oh, bagay sa m pa janm ka bliye, depi w wè m kouche premye revelasyon m fè se li wi. E vizyon, vizyon sou vizyon m ap fè wi. Ou wè l? Wi. M pa konnen, m pa santi m twò djanm jan m te avan an, m pa konn sa k pase non baby. Hein? M pa santi m twò djanm, kòmsi m santi m toujou gen yon dòmi nan zye. Ah men, ban m di w, ban m di w. Gade bagay sa w te fè, lè w di m pran w. Sa m bliye m pa fè w. Gade, m fè w mache nan tout chanm yo nèt. Ou vire nan salon w, ou vire nan salon m dèyè w. Ou vire nan sal m dèyè w. Ou vire nan chanm nan m dèyè w. M antre nan dous la m dèyè w. Ou sot deyò m pran m kenbe w m rale w antre. Kòman pou te fè pa t santi dòmi nan je a? Bon jan m te fè w pase anlè sa, 20 segonn sa m te ba w la, kòman w fè pa gen dòmi nan je w la? Oh! Premye fwa nan ti bagay sa yo. Epi ankò bebe, w ap tande? Hein? Menm fòme m fè m ap fòme an cheri. Jan se fè m santi ka manje yon bagay diferan. Oh! Ebyen w genlè manje pwa blan? Kòman sa? A se lontan, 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 lè papa m konn ap pale devan m. Papa m di m konsa depi yon fi manje pwa blan li pa ka pa vomi. Ou tande? Alo? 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 Oh oh. Sa fè la? Kòman, kòman, kòman l ap vomi an? Sa l ap di m la? Eh? Kèt. Sa tonbe. Eh? Sa di la, l ap vomi. Sa sa vle di? Ah, li ka deranje. Ka e deranje, deranje. Deranje a deranje li. A e deranje. E pa se flas ni men. Alo? Pale avè nèg ou, pale a nèg ou, pale a nèg ou, m ap tande w. Non, m pa konprann non menm vomi m ap vomi paske m ta manje yon bagay diferan. Kisa, kisa w ta manje la menm? Ah, baby, sa fè m 2 jan mwen a la, m tèlman pòv non. Hein? Pa kòman m ka di sa ankò baby. Ebyen, pa gen pwoblèm non, sa w ap fè. Fè, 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 e, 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 Kwèlbi. Fè Kwèlbi vin avè w, m ap, m ap, m ap mennen w kay yon medsen. Pou yo tcheke pou yo èske pa, èske pa kèk zo gen kase. Kè kèk zo gen kase. M tèlman sakaje w, ou ka gon zo k kase wi. Ban m di w cheri, se pa sa. Ou konn sa k pase baby? Madanm ou pral fè w papa. Kòman? Madanm ou pral fè w papa. Non, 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 non. Ta, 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 ta. Talè, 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 Chedou, talè. Mwen kontrè, konsa m santi m, konsa m santi m wi. E konsa menm mwen menm tou m santi m lè m bò kote w wi. M santi m pa ka deplase. Se yon santiman inesplikab. Nou pa ka esplike bagay sa. Bon. Pa rapò li, jan papa w kanpe a la, li gèlè pap kite nou ansanm non, paske m wè li pa janm kite m kwaze avè l menm non. Non, ou konnen m poko pale ansanm avèk li sou sa. Anpil fwa m konnen pou m gen w, fò m travay anpil, m pa deside travay ankò non. Pa okipe papa m tande, ou fè ase travay. Bagay tan syèk, bagay granmoun, granmoun 90. Wi. Bagay 85, 84 edmi. Ay kounye a 2026 nou ye la, fò bagay yo chanje. M renmen w se vre, men travay la e si m fin travay li pa ban mwen. Papa m toujou rete nan bagay ansyen tan. Ou konnen se granmoun li ye. Se koutim li sa, l ap toujou kenbe menm bagay la. E pa li k ap fè chwa pou ou. Non, e nou k ap fè chwa nou. Wi. Paske Bagay sa bagay tan pase, bagay tan syèk. M gen bon ti tan m pa manji diri konsa wi. Diri a sòs. Diri a sòs pwason. Kote jwenn bagay sa yo andeyò ou menm? Ou konnen papa m gen anpil zanmi, epi li gen yon zanmi ki gen yon twou pwason, kounye a chak lè yo dèyè pwason lòt bò a. Ou renmen pwason anpil? Ou pa janm santi lè m fin manje sa la, m di m ta fò m ta jwenn tou pwason m al naje ladan li. M ta tou tounen pwason la. Ay. M te konnen w t ap renmen manje a cheri. Non. Ou fini? Non, kounye a ou panse ou konnen. Ah, telefòn nan la? Wi, telefòn nan sa wi. Non. Yo di wè yo toujou di. Papa m pa konnen si m gen telefòn nan nan menm toujou non. Eh! Piga bagay sa ba w gwo pwoblèm non. Ou konnen yo toujou di lè w ap manje fò w kite pou madanm ou. Oh mèsi cheri. An kite rès pou madanm mwen. Oh ok mèsi ebyen banm manje. Kite pou madanm mwen. Banm manje. M ap kite rès la m ap fin manje nan dizan. Pa gen ji ankò? Ou vle toujou m pral dèyè pou ou, wi. Ba m al dèyè pou m ap tou ale avè manje. Ou genlè renmen ji a, wi? Ji se bagay, ji se bagay m pa janm nan kont avè l. M nan kont avèk manje men ji. Ji ou mèt te ban m 17 gode la m t ap bwè l. Enben ok cheri, m dèyè ti kalite. Ok. Fanm nan renmen m vre wi. Lè m fin manje bon manje sa, bon ji sa, èske m ka ale san m pa ba l yon bagay? E m pa gen kòb, sa m ta ba l la? Ah merde! Ansyè! Menm fye. Bon si papa l fin parèt la. Pye m long. M ta kouri. Sa fè 2. Sa fè 2, pap gon twazyèm? Twazyèm? Ah cheri, pa gen ji ankò non apre sa. Lè m fin. Jan w la fin manje manje sa ou fin ban m nan la, sa w ta vle m ba w la? N ap antre? N ap antre? Hein? Ann antre. Ah ou konnen m poko prè pou bagay sa yo cheri. Si w ap ban m yon ti bo, wi men. Kite pou madanm mwen. Ann pa kounya non, bagay sa se lè nou fin. Epi telefòn nan rete tou nèf wi. M pwoteje telefòn nan anpil wi cheri. Se sa m renmen an, ou renmen m pwoteje sa m ba w. Telefòn nan sakrifis m konnen m fè pou m ba ou l. Se yon ti bagay bag manman m nan wi m pran. Bag li a m pran m vann li. M vann bag la wi. Men si manman w ta rive konnen li pa li pa chè a non. M vann bag la, m pa vann li chè non. Yo gen nèg ki ban m, gen nèg ki ban m, ki ban m 70 dola pou blag, pou bag la. M pa ba li l, gen yon lòt ki ban m 100 dola, m bay li. 100 dola ayisyen. Gade sakrifis ou fè pou w ka fè m kado M bay li, epi pa m te gen kèk, pa m te gen kèk, m tande papa m tande, m pa konn miche. Kèk vye bagay te kite lakay la, bataklan, e tankou koulin, wou, m vann tout. E m fè kòb la rive, m fè kòb la rive 1000 dola. M achte telefòn nan. Malgre sa m dwe sou li wi. Men pou ou pa gen sakrifis m p ap fè. Pou lanmou nou. Mèsi cheri. Gade, m pa konn sa k fè sa menm. M santi m gen yon lanmou k ap debòde nan kè m pou ou chak nou kwaze. Èske w te konnen pa gen yon fanm nan mond sa m santi ke m ap renmen plis pase w? E menm jan pou mwen menm tou wi cheri. M pa wè yon gason m ap renmen plis pase w. Mwen m santi lanmou sa de jou an jou e grandi l ap grandi m pa konn kote l prale non. Bon si nou pa degaje nou pou n al nan kay nou yon lè m ap rete w ap wè m ap mache m ap pete lanmou wi. Ou pa bezwen enkyete w cheri. M pa rete pwèt lanmou, pwèt lanmou wi. Trè byento m pral jwenn ou lakay ou. M t ap tann, m t ap kontan. Men gon bagay, nan moman la gon pwoblèm. Pwoblèm ki genyen, papa manman m la, moun sa yo, yo poko janm kwaze. E m tande manman m di l ap fè arete papa m. Ou konprann? Men m pa konn kote l wè, èske m pa konn èske l wè miche oubyen nan kisa yo ye. Men m pa t ap renmen yo fè arete l non, m t ap renmen pou l fè papa m pran swen m. Non men si papa w. Men arete a pa fin fezab paske yo toujou di depi w wè yon fi mete yon nèg nan leta, se ke nèg sa l pa bezwen l ankò. M pa di manman papa m tounen men si yo te tounen l ta bon paske se papa pitit avèk manman pitit ki leve pitit. Eskize. Ou konprann? Men kounye a la, si papa m te la, èske w panse jan m ye a m t ap konsa? Non, M pa janm ka fre. Tout timoun nan zòn nan ap fre. Mwen gen yon ti jwè la ki m t ap pale avè misye a yè. Si w wè jan misye fre a ti chemizèt, ti bagay, ti zanno, ti sesi sela. Epi mwen menm m tankou yon gwo egare. Sa vle di ke si papa m te pran swen m, m t ap kontan, men bagay pou arete, m pa twò, m pa renmen jan de bagay sa yo. M pa twò renmen yo. Ebyen, si w konnen sa, fò w pale ansanm avèk manman w pou. M ap pale avè li. Manman m pa tande. An m pa tande, nenpòt ti bagay la nèg ban m se sou bwa l li kanpe pou l ban m kout bwa. Manman, m frajil wi. Epi ou ka fè manman w wè kèk ti limyè tou paske ou pa timoun piti ankò. Wi, m ap met limyè sou li. Paske konnen andeyò a la tou pa twò gen limyè. E pa konsa non. E, ale. Ou gentan ale? Ale, paske m pa vle ou papa w vin parèt la epi pou al nan pwoblèm. Men telefòn ou. E, m prale. Epi, e, ou te di m pou m ba w yon dènye rezilta. E apati de jodi a mwen avè w nou nèg a fanm. Tout bon cheri? M leve sanksyon an. Oh, mèsi. Se plat manje sa a ou sot ban m nan la, m te ka pa t leve sanksyon an. Se plat manje sa a, ou sot dejwe m la wi. Mèsi cheri. Oh. Ou gentan dejwe m la wi. Ou fè kè m kontan wi ansanm avèk nouvèl sa. Bon bagay, kounya la fòk mwen ta bat. Tanzantan, bagay konsa. Pa gen pwoblèm pou sa cheri. Talè Sedou! Talè! Pa fè m sa! Pa antre la, pa antre la! Chemen sa a, chemen sa a, m pa dakò chemen sa a w ap pran. Pa di m, pa di m w ap fè m papa! Pa, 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 pa di m bagay sa menm! Pa di m bagay sa menm Sedou! Pa di m sa! M gen. Kisa? Ou pa t ap konbyen sa bebe? Doulè a pran. Doulè a pran wè. Doulè. Doulè a pran mesye. Eh, gad pa. Gade nan pwoblèm Lolo lage tèt li non mesye. Gade, gade. Ooh. Bab, Charlotte, tande m. Se 4 pitit m gen la wi, Charlotte. Se 4 pitit wi. M ap rele w talè, baby. Ou pa tande, ou pa tande, ou pa tande. Amwey! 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 Wi. Mwen vini, m pa konn. Mwen pase pitit yo yon papa. Non, pa gen kriye. Kè m ki twò kontan konsa, jodi a m sanble w, gade sanble w fon bon ti manje pou papa w. Ou pran nouvèl papa? Non, pa gen nouvèl. Men papa sa k pase w, sa k ou santi w pa ok. Solèy la cho. Ayayay. Il faut solèy deyò la pitit fi men fi a m santi m vle genyen. Papa, jan m t ap di w la se pa mwen ki te fè manje jodi a se ou. Wi, m pako sou manje. Ou poko manje papa? Men mwen papa pale non sa w gen papa. Tèt la, tèt la, tèt fè mal. De maten, de maten, tèt fè mal. Pale, papa, pale, pale. Men mwen sa w gen pou di. Ou pa bezwen okipe w non. Gade, m pa pale avè w kounya ankò pase tèt la ap sakaje m. Al pran konprime pou m bwè. Tèt la ap sakaje m. Al pran ti konprime pran pou w. Ok. Wouyy. Se ansent mwen ankò. Sa vle di la m pral gen 5 pitit? Retire kou li nan bò kou m non chèf la, kòmandan papa. Ou pa konn sa w ap di a. Sa m gen avè w? Ou pa konn sa w ap di a. Retire kou li nan bò kou m. Apa lwa pou ou kòmandan? Retire kou li nan bò kou m. Sèvi lwa tou wi kòmandan. Ou sèvi, sèvi, sèvi lwa tou wi kòmandan. Andeyò, se pa chwa m, se reyalite. Nan yon sosyete ki bliye. E vre wi. M ap koze a ti fanm nan. L ap fè redikil. Li pa vle di m li renmen m. Wè si ti boul la pete pou li, li pa bon pou mwen avè l. M wè jan m ap manje gwav sa, konsa m santi m ta dechire woz la. M ta dechire l, m ta manje l. E vre, m ap travay pou papa w, papa w pa ka peye m. Renmen avè m. Lè papa w peye m, m a ba w kòb la pou manje l non. Pa fè enbesil. Men lajè katye moun da, 10 chen pa ka manje nan zòn nan. L ap gra, l ap manje, l ap gra, l ap manje. Li pa vle ban m yon lage. Men lajè katye moun da. Ap de. Vòlò! Vòlò, m pa vòlò non. Ey, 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 la, la, silans. Silencio, silencio. Fanm mwen an ou pran, w al lakay li a, w al mande l maryaj la. Kote w pase w rive la? Ki fanm? W ap pale? W ap pale? Ban m di w kòmandan. W ap pale ou w ap pale? Wouch. W ap pale ou w ap pale? W ap pale ou w ap kòmandan? W ap pale ou w ap pale? Wè, ba w nan tèt. Menm pa pou sa bat mwen non, chèf. Fanm mwen an ki rele Rozann nan, m tande w al koze avè l, ki dwa w? Ki moun? W ap gentan konnen frè. Tire, tire, sa ka bon, sa ka bon la. Bon. M pa travay pou ou, m pa vòlò afè w. Hein kòmandan? An, eskize m, chèf. Sa m gen avè w? Desann koulin nan pou nou pale, si w ap pale avè m. Non, bay konsa. M pa vòlò. Fò bout tèt, bout tèt ou poko atè. Eben, koupe l, m pa pran m ap. Mwen se pa sa w ap pale avè m nan la m ap pale avè w non gason. Sa m gen avè w? Mwen lojik m vle fè avè w la, la mwen vle di w konsa, fanm mwen an w al koze avè a ki dwa w genyen? Se sa m fout di w, e se sa m ap pale avè w la wi. Monchè, ban m di w. M konnen kay Lolo a e sèl mwen ki gen dwa kay Lolo. Ban m di w kòmandan. E sèl mwen menm ki gen dwa kay Lolo. Majistra. Dayè mwen menm m ap travay pou m avèk, pou m travay di pou m avèk, pou m avèk ti fanm sa m avè a la. Si w ap touye m, w ap touye m, m ap ba w verite a. Monchè, m t ap travay pou pè Lolo. Ou mèt, lè fi mete l la. M t ap travay pou pè Lolo. Kòmsi yon bagay m pa ka fè? Lè fi mete l la. M t ap travay pou pè Lolo. Betize w ap betize m? Bon, m ap pale avè w epi w ale kou li. Èske, èske, M pa gen non, chè, wouch. M pa gen non. Pa grate, pa grate. Pa grate, pa grate. Èske betize w ap betize avè m? Non, chèf la. Betize. Bon, chèf. Eh, chèf la. Ay, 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 chèf, kanpe la. Eh, chèf. Sèlman se sila bi. Ton chèf. Sila pa pa koupe tèt ou non. Ton chèf, ban m pale avè w ton chèf. Ok, ton chèf. Ou pa bezwen ban m ankò ton chèf. Ton chèf. Monchè m t ap travay pou pè Lolo. M fè yon mwa travay li pa peye m. Nan m di, kòm li gen 2 pitit fi, si l pa vle peye m kòb mwen, m pral pran youn nan timoun yo. Ou pral pran youn nan ki timoun? Epi se Ozan Dirèk ou chwazi? Li pa ban m non l. Li pa ban m non l chèf la. Èske se Ozan Dirèk ou chwazi? Kòmandan li pa ban m non l. Ti kout la. E li k rele Lozan nan? Wi. Oh, eben. Eskize m kòmandan. Ou wè ou konn sa w fè? Di wi chèf la. Si w bezwen pou m pa koupe tèt. Wi chèf la. Sa w ap fè pou mwen. Wi chèf la. Pou mouda w. Wi chèf la. Wi pou mouda m frape l mouda m pou mouda m chèf la. Ou wè kote ou wè ti fanm sa? Wi chèf la. Koupe wout ba l pase. Sa vle di fò m mache ak koulin pou m koupe wout kounye a chèf la? M pa konprann chèf la paske. Èske se kaka zòrèy ou gen ladan l? Ou di m koupe wout m pa gen koulin chèf la, ok pa ban m koulin nan chèf la. Tout kote mwen m ap koupe wout la. De ti koulin m ap ba w la. Wi chèf la. Ranje m, ranje m. Wi chèf la. Ranje m, ranje m. Ranje m. Ou di m koupe, ou di m koupe wout chèf la. Ou di m koupe wout chèf la. Sa fè 2, m ap ba w 10. 1, 2, 3. Chèf la. Ou di m koupe wout chèf la. Avanse, avanse byen. Wi chèf la. Kanpe la byen, kanpe la. Kote m mete w la, kanpe la. Leve men w anlè. Wi chèf la. Leve men sa, met men sa anlè. Met men sa anlè. Ban m bon ti tan chèf la. Retire men w. Chèf la, wi chèf la. Konbyen m gentan ba w? 4. Sa fè konbyen? Wi chèf la, 6. Gade. Bon, m bay chèf la, chèf la, ban m di chèf la. M ap koupe tèt ou. M ba w verite chèf la. M pa t konn non chèf la. Sa fè 4. Sa fè konbyen? M pa t konn non, sa fè 7. M pa t konn non chèf la. 7. Retire men w, retire men w. Retire men w. Sa fè konbyen? Sa fè 8 chèf la. Sa fè 6. 8 chèf la. Sa fè konbyen? Sa fè 9 chèf la. On sèl ki te chèf la. On sèl li ki te chèf la. Sa fè 7. Retire, retire men w. Sa fè konbyen? Sa fè 10 chèf la. 10 chèf la. 8, 8. Ebyen chèf la, ou mèt kite 2 a pou mwen. Ranje mouton, ranje, ay, ay, ay. Ranje mouton, se sa ki va koupe tèt ou, wi. Wi chèf la. Ti boul la k mete m la chèf la. Ti boul la k mete talè. Wi chèf la, ti boul la sa fè 10 chèf la. Ti boul la k mete m la chèf la. On ti boul chèf la. 10 wi chèf la. On ti boul wi chèf la. On ti boul m di m gen nan kè m pou li chèf la. Pase chèf la. Kote w wè fanm sa a pa pase kote l. Ebyen ok chèf la. Ou tande? M tande w, m tande w. Aprè yo di fwote bouch ou atè tankou se poul k ap manje grenn mayi. Wi chèf la, m tande w. Pa janm pase bò kote madanm ou ankò. M tande w chèf la, m tande w. Ebyen ok, m pa t konnen non. Fè m ba w. M pa t konnen frè m. Ey, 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 kanpe, kanpe kote w te ye a. Kisa gwo kò chèf la? Ou voye m ale chèf la, m fin pran baton m chèf la. Ey, gad kote m touye. Ale kòmandan. Kanpe la, gad kote m touye Silabi. E telefòn sa a? Pou pè Lolo, li ban m men l nan chaj pou li, chèf la, li bay kon lakay li. Li di m men l nan chaj pou li. Sa se pa telefòn mennaj mwen an? M pa konnen non. Pè Lolo ki di m men l nan chaj pou li, limyè l la. Pè Lolo ki ban m men l nan chaj. Pè Lolo, Pè Lolo, Pè Lolo, Pè Lolo gen telefòn sa a? Li yon ti jan tris. Epi tou, li yon ti jan lwen, lwen, lwen. M pa konprann pa konprann menm. Tankou se yon moun ki gen yon pwoblèm k ap travèse l, epi l pa ka di nou sa. Bon, mwen menm tou, m wè papa m konsa, men, ou konnen papa m ki jan l ye deja. Papa m renmen konsa deja. Li ka ap panse ansanm avèk manman nou ki mouri an, paske ou konnen manman nou te bon anpil pou li. Sa se yon lòt bagay papa m gen. Papa m gon gwo pwoblèm k ap travèse. E m santi pwoblèm sa pa gen solisyon. A ben bon, mwen menm m pa konnen, paske m wè papa te vin ansanm avè yon ti dam nan kay la la a. Han. Depi a jan m te wè tifi sa, ou pa t wè m pa menm pale de sijè sa menm ansanm avèk papa m? Paske m konnen depi m al pale ansanm avèk li de sa, l ap voye m ale, li pa atrap mwen. Epi tou, mwen menm ansanm avèk li, nou deja pa gen bon lè. Ou kwè se ti dam sa ki fè papa w bon bagay? Oubyen ou kwè se ansent ti dam nan ansent? Bon, kisa w ap vin di la? Bon, kòman ansent lan? Kòman kisa m ap di la, Roselande? Ti dam nan se yon jèn timoun li ye, papa m menm si papa m granmoun li ka fè timoun wi. Ou pa konn gason yo mèt ap tranble sou baton yo ka fè timoun. Epi sa dwe ba papa m pwoblèm? Se pa paske papa m konnen li ka okipe timoun ki fè li tay pran fanm mete nan kay la? Kounye a w t ap dakò papa m gen lòt pitit? Ah men se li menm ki vle, si li pa t vle gen lòt pitit, li pa t vle gen plis responsabilite sou do l. Èske li ta pral pran yon fanm vin ansanm avèk nan kay la la? Non, jamè. Pou papa m te pran yon fanm ki pa ka fè pitit, yon fanm tankou ki granmoun ki gen 50 an yo, lè sa m t ap dakò avè papa m, kòman papa m fè? M gen pwoblèm a bagay sa, relasyon sa, m pa konn pou ou men mwen menm fò m kraze. Mwen menm, m p ap antre nan afè a granmoun papa paske papa m ou mèt pale ansanm avèk li, li p ap tande w. Deja y ap di konsa se timoun li ye, li menm se granmoun, li fè sa l vle. Mwen m pa gen anyen m pral di papa m nan bagay sa. Antouka, fò nou pale a papa nou pou nou konnen kisa k ap travèse. Ou menm ou mèt pale, men mwen menm m p ap pale. Imajine w, m pa ret lakay Pè Lolo, travay m ap travay avè l bòs la. Sa w wè m di w la bòs la, swa w kwè m kwè m, swa w touye m touye m. Tale, banm pale yon bagay, wè telefòn sa a? Wè telefòn sa a anvan m t achte l gason. M pa konn sa w t achte l. Tande, tande, m vann bag manman m. M vann maten. Manman m te gen yon ti kochon sere. Bagay m pa konn ki bò l te fè kòb sa l achte ti kochon an. M vann ti kochon an. Manman m te achte yon seri de ti poul pou mwen. M vann ti poul yo. Pou m fè 10 000 goud ayisyen. Pou m achte telefòn sa. Ebyen chèf la ban m di w. Malgre sa, m dwe sou li toujou. E ban m di w chèf la. Malgre sa, m fè ti fanm nan kado l, papa l pa konnen. Sa vle di se yon telefòn sekrè nou, pou mwen avè l pou nou pale an soudin. Men chèf la ban m di w, pase m pa vle. Kounya la pou fè m konnen w pran telefòn nan, pou w di m papa yon zòt ki se Pè Lolo ba w chajè pou li. Kot chajè a? Ebyen, chèf la, ban m di w. Ban m chajè a. M wè w gen koulin m ap pale. Ban m chajè a. M wè w gen koulin. Ban m chajè a. E Yozlande ki te prete m ni wi. Ban m sa, ban m chajè a. Non, m pa di w men verite a, Yozlande ki te prete m ni. Pase m wè w gen koulin m ap depale. Pa di m anyen. M pa bezwen ni de, ni twa pawòl. Ban m chajè a. Yozlande ki te prete m ni chèf. Ban m chajè a. Ban m chajè a. Ban m chajè a, sila, ban m chajè a. Fè m ba w. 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 Vòlè. Chat. Miyad ou di m la? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm Silabi, n ap kwaze. Tenten mesye. Ah, mesye, yon zòt gentan rema Silabi sou mwen la, m pa konnen. M mouri. Chet. Yon zòt a Silabi renmen. Si yo pa t renmen, kòman telefòn yo t fè nan men Silabi? Bon mezanmi, James di konsa pou m al tann li kote nou konn rankontre a, m ale m pa wè l. M panse ke pandan m te nan wout la la m te ka rankontre ansanm avèk li, ankò m pa wè James. Bon mezanmi, kisa James fè m la mesye? Se pa James blo m? Tèt chaje.